te mete espwa nan talan yo, men yo tonbe avan menm yo kanpe. Move tan toupizi yo. Lè solèy la leve, nou wè rèv yo k ape file avan menm yo rive. Barikad yo jennen yo, zetwal yo konn etenn. Si nou vle toujou wè jèn talan sa, tankou mwen menm, abòne ansanm avèk chanèl Variété 509 la, n ap wè m. Kote ke li gen yon bèl feyton sou li ki se Nadou Cœur de Feu. Abòne, like, pataje epi kite kòmantè. Epi baw! Fout mete w atè a la. Nenpòt moun ki vle la tou pase m ou pa fout gen papa. Ketsa pa la. Ketsa pa. Mwen ale. Poko fini. Li te di m konsa, li pral fè wikenn kay matant li. M pa konn si se vre. Siman, kay kèk nèg l ale. Di m, sa w genyen? Ou toufe konsa kòmè? Ah, yon ti fredi wi m santi granma. Genlè ou konnen gen yon fyèv deyò a. Epi w toufe konsa pitanm? Hum, e san m ki frèt wi granma. Ou konnen genlè gen fyèv deyò a. Hum, e san m wi sa k fè m toufe a, e pa anyen non. Kèt, genlè granma m sispèk yon bagay wi. Kiyès sa k nan baryè? Al gade pou mwen. Kiyès sa? Eyou. Eyou? Wi. Antre non. Kòman ye la sista? Anfòm wi, e ou menm? Trè byen wi. Byen. Ou pa m pa janm wè w. M la wi, ou konnen. Gen lòt bagay? Ki lòt bagay? Toujou konsa ou menm. Bon nou ap fè ti chita. Ban m al pran papye m. Ale non. Kèt mesye! Epa Ketsia pa janm vin kote m menn. Sa m rayi avè l la tann dat m di l vin kote m la. M anvi sòti avè l li pa janm vini non menn. Manzè bay pwoblèm papa. M pa konprann li menm. W ap rele l sou telefòn ou pa ka jwenn li. Avan yè m achte yon telefòn pou li, li gentan fè kònè l avèk telefòn nan. M pa konnen sa l fè avè l. Li gen dwa voye l andeyò bay kèk kouzen l. M pa nan tenten avè l. M p ap depanse yon goud pou li ankò menm menm. Manzè twò mechan menn. M ap redi avèk bòs, pran imilyasyon nan men nèg, vire tounen nèg ap rele sou tèt mwen, epi m ap achte telefòn pou ou, m ap mete rad sou ou, tout sa w bezwen m ba ou l. Epi, lè ke m rele w nan telefòn m di w vin kote m, m anvi fè yon ti sòti avè w, lè m resi jwenn ti tan pa m nan, epi w pa ka vini? Kèt mesye, bagay sa fò m chèche aranje m wi menn. Sa w gen madanm? Epa m pa janm wè w. M la wi Deyou. Men kiyès ki moutre w kay mwen an palan de sa? Anpil enfòmasyon m mande sou ou wi ki fè m jwenn kay lan la wi. Paske m pa janm wè w, m gen anpil tan m pa wè w. Kòman, kot timoun nan menm? Pa mande m pou li. Kòman sa? Grann mwen pa konnen non. E si granma m la? Ebyen fò w di m sa w fè avè l. Kote l? Deyou silans! Si granma m ap vini. Ebyen di m sa w fè avè l kot oh bon m wè w toufe epi sa k sou w la. Deyou silans! Fredi m santi m pa t di w m pa t ansent? Fredi, m pa t janm konn wè w konsa non mwen menm. Pa di m se jete w jete pitit la non Nadou. Ki pitit sa? Deyou m pa t di w m pa t ansent? Sa w banm kenbe pou ou la? Kijan sa? Ou pa t ansent, kòman w pa t ansent la? M pa t janm konn wè w konsa, m wè w toufe, men sousèt nan pye w, kou nan pou di. Silans, silans. M di w silans. Ebyen ok, sa w fè? Oh, bonswa cheri. Dat m ap tann ou la. Ah, m te pran nan yon ti blokis. Pa janm pa pran nan blokis ou menm. Ah, ou konnen peyi Ayiti se yon peyi blokis bebe. Sa k fè w bèl konsa cheri? Ah, ou konnen bebe. Oh, an palan de sa, pa nou abiye menm jan? Ah cheri, bon m pa t menm konn si w t ap abiye konsa non. Nou pa t pale nan telefòn, m pa t di w ki rad m ap mete, ki rad pou w mete cheri. Ou fè m sezi. Depi w wè sa, lespri nou konekte cheri. Ou konnen m renmen w cheri. Lespri nou konekte. E sa k fè sa wi cheri? Mwen de sa Ketsa, epi m ap rele w sou telefòn cheri m pa ka jwenn ou. Kòman sa fè menm? Kot telefòn ou? Sa w fè avè l? Cheri telefòn mwen la depi avan yè yo pa janm bay kouran. Ou pa janm bay kouran nan zòn bò lakay mwen cheri. Sa k fè sa wi? Ou manje manje bliye, m pa t di w m pa t ansent? Ou ret la nan kò m, ret la nan kò m, e si granmoun nan ap vini? Sa m bay gen pou m t ap viv kontan si l konnen kounya fò w di m sa w fè avè l. Wouyy Deyou, silans! Si m te wè moun sa k moutre w kay mwen an, humm. Ebyen e pa zanmi m ye ankò? M pa di w pa zanmi m non, m jis toujou ret zanmi w. Oh, ebyen ou deja sou bagay ou fè ak timoun nan. Se jete w jete timoun nan lado. Deyou, w ap fè m fè plewonas. Èske w manje manje bliye? M pa bezwen konnen Nadou, ou te gentan di m ou ansent deja. M pa t di w m ap wè san, règ mwen? W ap wè san. Ah, sa w ap di m nan la pa regade m non Nadou. Ok, di m sa w fè ak timoun nan, m bezwen konnen, mete m klè, m bezwen konn tout sa w fè avèk timoun nan. Deyou, èske w wè m sanble yon moun ki t ansent? Men, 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 jan w abiye a gentan ban m tout prèv wi. M pa t konn w abiye konsa. Men, men, men. Oh gad Nadou ki dèyè pase sou mwen. Se konsa w konn ye lontan, m pa t janm konn wè w konsa non mwen menm. Ou pa konnen gen fredi? Gen yon fyèv deyò a? Ebyen sèl ou k genyen l, sèl ou ki santi fredi a. Mwen m pa santi l non, ou pa janm vin lakay ou? Ou pa janm vini? Tout moun pa gen menm tanperati kò. Oh vrèman! Nadou, fè espò tande Nadou avè m. Pa pran m pou jwèt tande. Pa fè m sa Nadou. Bon m vin wè men nan diskisyon w vin avè m. Ebyen paske e paske m konte di mwen se sa k fè m vin lakay ou Nadou m pa janm wè w. Sa fè byen lontan m pa wè w wi Nadou. An palan de sa kijan w wè fanmi w? Yo pa twò pi mal. Pa ban m tan non pou m mande w kijan moun ou yo ye. Yo anfòm, yo anfòm. Ala de mòd moun ki vin wè moun. E ou ki fè sa wi. Kisa m fè a? Bon wap banm manti. Ki manti m baw? Ah ann bay se sa. Granma m pa lwen non de ou. Bay vag, m di w bay vag ok. Bi ok ok. Ann bay sa vag. Anben dakò. Sa wap fè kounya? M prale wi mwen menm. Ou prale? Wi. Anben dakò. M te kontan wè w wi, menm lè e sou diskisyon te vin avè m, ann ale. Wi manman. Sèlman fò w pase lakay la paske m bezwen pale avè w wi. M ap pase ou konnen. Vire tounen map rele w wi cheri. Ah bagay sa banm pwoblèm. Men cheri, e pa fòt mwen w konnen nan ki peyi nap viv. On lè yo bay kouran, on lè yo pa bay li. Depi avan yo pa janm bay kouran non. Mwen menm an verite m panse kèk moun ou fè kado te pandan paske ou menm ou toujou pran pòz ou genyen fè moun kado men e sa m met nan tèt mwen. Non cheri on bagay w achte pou mwen cheri m pa ka fè moun kado l bebe. Ah map pede rele w pa fè tèt cho m bezwen pou nou sòti m pa janm ka jwenn ou pou wikenn nan. Ah bebe m di w sa k fè sa deja cheri. Ok. Palan de sa m gon bagay pou m di w wi cheri. Kisa bebe? Ou konnen m pral pa travay avèk bòs sa ankò, m pral travay avèk tèt mwen. Kòman ou pral travay avèk tèt ou a? Ah, m vin twouve men ti jèn konsa m ap travay avèk on moun men pou moun nan ap imilye m rele sou tèt mwen. Epi ankò, se depi l bezwen on fanm li renmen fanm nan se mwen menm l ap lage tout chay sou do e mwen k pou jere tout bagay pou li, bagay sa yo. Èske. Èske pa nan bagay sa ankò cheri m pral depoze mesye tout semèn mwen. Ebyen cheri ki mwayen ou pral trouve menm pou ka travay tèt ou. Konn tout sa pou m fè cheri plan m gentan la deja. E Bondye beni. Ah m pa santi m alèz menm. Ebyen cheri depi w wè gen kòb pou fè lòt aktivite cheri fèl si w wè travay avèk bòs la pa bon pou ou jis fè sa kap bon pou ou bebe. M gen yon plan cheri m ap jere tout bagay ou pa bezwen okipe w. Men ok, m ta swete plan w lan mache byen. Yeah, m ap jere tout bagay. M gen yon ti sa m pral fè la, pou m òganize nan semèn nan. Bon ok bebe, kòm ou t ap rele m pou nou sòti jodi an, m panse nou te ka sòti jodi an paske nou abiye menm jan. Oh, cheri gade, nou p ap ka sòti jodi an bebe. Sa k fè sa? M te rele w vre, men patwon an rele m maten an pou m kapab al chèche yon bagay pou li. A DHL yo voye pou li, m pap kapab sòti avè w, m pa konn konbyen tan m ap fè nan lari e m pap ka sòti avè w. Sa vle di, m pa konnen demen si Dye ve, nan aprè midi m ap pase chèche w kanmenm pou nou sòti. M anvi sòti avè w. Bon jan kè m gentan kontan la m pral sòti avè w la. Men cheri, se pa fòt mwen. Ah m pa zanmi w. Ah baby, pa fè sa, w fache avè m? Si patwon an rele m cheri, se avè l m ap travay. Fò m oblije obeyi avèk lòd li cheri. Ebyen ok. M pa oblije fache non bebe. Demen si Dye vle m panse m ap fè kè w kontan demen kanmenm. Ok ou di m demen? Wi. Ebyen ok. M pwomèt ou sa. W ale? fini, m pral fè bagay la kanpe la, pa deplase. Pouf! Ay! Mete w chita la, w pa mwen manje ba ou wi. Ay! Ou poko ap depoze valiz la? Hein? Ou pa t gen leson? Hein? Bon ben ok. Ebyen m pral chache manje pou ou la, mèt tann nou la, epi bagay sa yo. Kèt mesye, dat Kerby mete m chita la, epi l di l ap vin kote m li pa janm vini. E Jackson ap vin lakay la fò m al kot Jackson. Sa m ta dwe fè la menm? Depi m pa wè l m pral ale m lakay mwen paske m gen yon moun k ap vin kote m fò m al kote l. Bon m fè yon eseye rele l pou m wè ankò. M pa konn si m ap jwenn li. Ya m pa ka jwenn li. Hey! Misye genlè pap vin kote m, m al lakay mwen tande. Ou gen pou a vye fanm ni an ye la wi. M pa ka nan tenten sa non. Jenny! Oh, kote ou pral la? Mwen panse pa tap vin ankò. Ou gen pou a vye fanm nan ye la. Fè m fache. Bon, m gen jis vwa avè w m pa tap vini. Kòman sa w fache a? Seri jan m fatige la menn. M pa santi m ka al dèyè Skinny lekòl la non menn. Fatig menn. Lè w al dèyè misye lekòl la, ou vin a misye pou montre l leson l pa vle aprann. Sèl bagay ki nan tèt li, manje senpleman. Epi timoun san manman san papa sa yo, krazèt la. Manje pase yo pa genyen non. M pa konn sa pou m fè menn. Mwen menm ki konn sa m ap fè a menm. Ouf, lavi mesye. Oh, mon konpè. Konpè, kòman w ye menm? Sa ye. E m pa janm wè w menm, sa w fè menm? Vye kò ap desann. Oblije ajenou yon kote. Ah, e sa l ye frè m. Depi moun kòmanse antre nan granmoun frè, w oblije poze yon kote. An pasan, ban m ba w nan kanton an menm. Sa k pase menm? Ah, oh. Ban m ba w menm, sa k regle menm? Ou konnen konpè, nèg kòmanse granmoun menn. Okipasyon timoun sou kont ou patnè, fò w poze w, fò w panse w lòt jan menn. Jan m te nan lari a, bon, mèt di lavi m chanje menn, akoz de timoun sa. Ou gen pou a vye fanm ou an te la wi. Non cheri, m pa t avè fanm non cheri. Jis m t al depoze patwon an epi m te fè yon ti tan. Ou si? Ou gentan fè m fache la wi, franchman. Fache poukisa cheri? Konbyen fwa ou konn di m pou m vin kote w m pa vini? Hein? Ah m panse a vye fanm ou an te ye la wi. Avèk fanm cheri? Non baby, a ki fanm ou panse m ta ye? A Kettia a kiyès ankò? Kettia? Dat m pa avèk Kettia ankò cheri, m kite avèk Kettia lontan. Ou sur? Wi, e kwè m di w. Manti, m pa kwè. De lè m fin gen w lan, pa gen fanm ki enterese m ankò non cheri. Poukisa w kanpe lwen m konsa? Ah ok baby. M kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Ou konnen m pa ka gen lòt fanm sou ou cheri, se ou mwen renmen. E vre baby? Wi. Aprè sa. Li pa di m kite ak Kettia, pa kite avè l vre. Bon m di w m kite avè l ou di m oh oh. Poukisa m ta ba w manti m? Oh konpè, ki timoun sa? Pa di m ou gen timoun kounya? Hoo! Sa son long istwa. Si m ta pran esplike w timoun sa kòman m fè genyen l, w ap sezi. E m panse sa ap ret an sekrè mwen menm avè w. Paske se konpè m ou ye depi lontan m zanmi w. Jan bagay yo te ye lè nou te jèn nan geto a, lè nou t ap viv menn, bagay yo te mal pase, nou te oblije kite zòn nan, nou vin al viv yon lòt kote. Jou sezi a, e konsa James pral sezi tou wi. Paske misye gen kèk jou l pa wè m, li pral sezi ke m gen yon timoun m ap okipe. Dèyè konsèy misye te ban mwen pou m te kite Vilari a, m te oblije kite l. Men, timoun sa a fè anpil depans pou li. Men, konpè, m pa t konn te gen yon timoun. Ki timoun w ap di m timoun? Ki timoun? Ey, tèt chaje. Konpè, koze mande chèz ban m fè yon chita. Chita non, chita non. Chita atè a, paske yon sèl chèz nou gen. Oh, m konn tout bagay. Ou konnen nou menm e konsa nou tout nou menm. Mon konpè, sa yon istwa menn, m pa ka esplike w. E m pa wè kòmansman istwa ni fen l. On ti gason mwen jwenn yon kote ke m pa konn kiyès ki jete l, men kanmenm m panse se yon fi ki vrèman gen yon kè di, yon bèl pitit gason konsa, li pran l al jete l sou yon pil fatra nan yon raje. Menm si peyi nou an gen mizè se vre, m pa panse yon fanm ka gen kè di konsa menm. Konpè! Jwenn timoun nan lari se yon danje wi. Yo manje anpil. E mete yo lekòl, yo pap aprann. Ooh! Fè tankou w te konnen. E mizè sa m ap pase la. Yon sèl bagay, fèt atansyon pou mwen avè w pa nan kont, paske m pa nan rans avè w non. Cheri nou pap nan kont, ou konnen m renmen w. Pou sa m pral fè w fè jalouzi la? On bèl timoun tankou w panse m ap janm ka fè w fè jalouzi? Wi e toujou konsa, yo konnen nou. Yo konnen nou deja. Ah cheri, poukisa? Poukisa? Bon kisa w manke? Ou pa manke anyen, ou anfòm, hein? Ou anfòm, gade kijan w vin pi bèl, epi m pral gen lòt fi. Kisa m pral wè nan lòt fi la, hein? Sa ka rive. Cheri, an pa lage sa bebe. Ann fè yon ti sòti la. Mwen anvi fè yon ti lanmou avè w la. Yon ti otèl n al pase yon ti tan. Ah bon? Sa e bagay lòt wè se patwon sa? Konpè, ou jwenn yon timoun nan lari. Dèfwa e ti dyab yo konn ye. Ti dyab konpè. M fè plizyè ane avè l. Li pa janm moutre m ke l dyab. Men konpè, konbyen ane li gen avè w konsa? Konpè, aktyèlman la, pitit gason m nan gen sizan. Hum. Èske w panse se ti dyab li ye? Ou gen sizan viv avèk yon timoun, li pa janm demoutre w sa. M al dèyè l lekòl, m mennen l lekòl, lè l vini, m moutre l leson, m ba l manje, epi li kouche sou menm kabann avè m. Ou pa kab twouve l ti dyab. Bon, antoulèka, konpè, m tande w, men, li pa manje anpil, konpè. Konpè, se kòmsi w te konnen. Se manje anpil. W a di se yon ti bèt. Konpè, antoulèka, se paske m wè nou gen dè e dè ane n pa wè, m te fè w yon pase vin gade ki kote w ye. Se w konnen, depi lontan, nou leve ansanm. Depi youn pa wè lòt, kòm abitid nou toujou fè sa. Se sa k fè m vin gade kote w ye, konpè. Men, konpè, m byen kontan antoulèka, konpè, fèt atansyon. Ok? Anben ok konpè. Ok. Pwochèn fwa. Ok konpè. Dakò. Ouf. Ben, m ap oblije antre. Si m pa fè anyen deyò a la ankò, m al ba misye manje. Oh, sa se bagay la w t al regle pou bòs la, pa vre? Sa e DHL la. Pa vre? Sa w gen la, Ketia? Èske w panse m ka mennaj ou a? E pa zanmi m ou ye? Ou pa fè m konfyans ditou ou menm? Fèmen bouch ou menm, ki bagay konfyans wap pale m nan la? Devan devan nèg mwen m pa konn afè zanmi non, ki bagay konfyans wap vin pale m nan la? E sa e nan DHL la w ye la? Ah cheri, sa w gen la menm? M pa renmen sa non cheri, poukisa w oblije ap fè bann stupid sa yo nan lari a hein? M pa wè pou ki rezon non, jis pase m ap pase, m ap pale a ti pitit la, se ale m prale pou m al dè bagay la nan DHL cheri. Oh sa wout DHL la sa? Sa se wout yon otèl li ye wi. Otèl? Kisa w konn vin fè la? Wout otèl? Je fè konnen se wout otèl. Sa son wout, sa son wout m ka pase ladann paske li kout pou m al lakay. An e sa w di? Ann ale. Ey, ki bagay sa w fè la Ketia? Pa santi w raz nan lari? Gad mesye, sa k pase la? Sa se pa. An e sa k fè w te konn toujou ap mande si l ban m kòb la? Sa se pa Jenny vre mesye? E misye avèk mennaj li a, Jenny li ban kòb la konsa. Sa k pase? Bon, fè fò pou misye. Pase misye, lè m pral diskite sa avè l, li pral di manti. Fè fò pou misye pou m konnen ki pwoblèm misye. Se depi maten m ap tann misye. m gen tout prèv yo la. E fò m konnen sa k ap fèt la menm. Paske se pa k ap travay avè m, m bezwen sèvis li. E tandike m ba l al regle yon bagay pou mwen, m ap rele l, m pa janm tande l. Men kounye a la, m vle ou vini ou wè l. Ok. Kounye a la ou wè de fi kenbe l nan kòlèt. Men ok, m konn kòman m ap jere sa. E fò m mete misye atè kanmenm, paske m santi sa ap mal pase. Ok, m gon solisyon. An e sa w te bezwen fè? M pa konnen non. Hein? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Hey, jan m wè manzè kanpe la, antouka l te mèt fè sa l vle, l te mèt touye tèt li, touye rache, fè sa l vle, nèg sa e pou mwen l ye. Dayè m te gentan renmen nèg la, m al di nèg la pou li. Sa l ap fè?